Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gen pou tonbe sou videyo a. On gwo bout mèsi avèk tout abòne m yo ki toujou pran san yo, pran tan yo pou yo gade tout videyo m lage epi ki toujou like, kòmante epi pataje l avèk yon zanmi, paske nou konnen chanèl sa, nou toujou al chache tout sa ka fè aktyalite. Videyo m pote pou nou jodi a se videyo Tayson ki nan Team FF, ki se Fednaelle, ke tout moun konnen se yon bèl aktè ki jwe byen. E jounen jodi a, li nan gwo pwoblèm paske li te manje yon lajan yon manbo ke li t ap bay fo espwa. E jounen jodi a, manbo a lage tèt gidon nan kò l paske li di li p ap pèdi lajan yo konsa. E Tayson pa t pran tan pou li te fè yon post, li te di ke le silence est l'ami de l'humanité. Mèsi a tout fanmi, zanmi, fanatik ki kwè nan mwen yo. Li di mèsi ak sila yo ki pa gen le chwa ke lapide m yo. L'avenir dira le reste. Mezanmi, kisa nou konprann nan bagay sa? E li te di ke se pa vre ke se rimè k ap fè, se yon jan y ap fè pou yo kraze l, men sa p ap retire anyen sou li paske l ap toujou rete moun li ye a. Li fè konnen ke fanatik ki renmen l ap toujou renmen l, e sa ki pa renmen l ap toujou lapide l, paske Ayisyen pa gen anyen ke pale moun mal. E manbo a te menm moute nan live Mendel fè konnen ke li p ap pèdi lajan l konsa, e pandan Tayson vin isi a, li pral pèsekite l jis nan zo. E Tayson fè konnen ke li pa pè anyen paske li pa antò. Mezanmi, koze yo anpil. M ap di nou tout mèsi ki te pran tan nou, pran san nou pou nou te gade ti bout videyo sa jiska lafen, e nou pral dèyè plis zen pote pou nou.